Bonjou, bonswa, bonjou, bonswa, kòman nou ye, kòman nou ye? E DG pa w la, ki antre nan kay la pou jodi, lendi 14 oktòb 2024 la, ki pot boul kras bank pou n al fè monnen nan bòlèt la. Zanmi, fanmi m, zanmi m, kòman nou ye ankò yon fwa? Nou tande m depi le 12, kote ke m te lage yon seri de boul, nou te gen sèlman 11 ki te fè ti aparisyon kote ke moun nou pa gen lajan. E jan nou te swete boul yo tonbe a, le pi souvan lè nou ka lage, tout boul yo toujou tonbe len apre lòt. Kote ke nou wè se sèl retounen l, se sèl mèt bank, se sèl moun ki gen bank k ap fè kòb. Nou menm n ap pèdi. M pa vle w mete nan tèt ou se sèl ou k ap pèdi, fason boulèt ap tire a, se majorite, si ka gen yon 2 pousan, sa vle di sou chak 100 moun, apèn nou ka jwenn yon 2 moun ki sove yon lou, ki sove, ki fè yon ti kòb. A sa majorite moun, se pèdi y ap pèdi, paske boulèt la pa tire sou analiz. Nou konn nou menm, se analiz n ap fè. Se bèl kalkil, se pa entwisyon nou n ap chwazi. Sa vle di, otomatikman, menm si nou te jwenn boul la, depi l soti deja, ou konn kijan nou ye, nou di, a, boul sa nou p ap tèlman fè, e, boul sa fin fete, nou kite l. Sa vle di, depi se retounen l k ap tonbe, l ap difisil pou nou chwazi l. Si se pa yon rèv nou kwè nan li, a, ou konn ka menm fè rèv la, ou jwenn boul la, epi ou di, a, boul sa p ap bèy, boul sa fin bèy, epi se kounye a m vin fè rèv li. Sa vle di, wè, bòlèt la, se analiz n ap fè, se bèl kalkil, se rale n ap rale. Sa vle di, maten an la, nou pral foure men nou nan panye a pou nou pran de boul. E pami yo, nou gen premye boul nou ki se 73, 73 37. Se inik boul la ki sou afich la la ki trè pwisan. Paske tout boul ki mache ak 73 yo fin soti. E yè swa nèg yo bay 28, yo bay 04. Yè nèg yo bay 28, yo bay 04, yo bay 79, mezanmi, pou 73 pa soti. Ay, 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 mezanmi. E pami de fanmi de 5, e fanmi de 10 boul. Fanmi de 10 yo, se sèl li k manke? Ah. Pa gen rezon pou 73 pa soti jodi a la, mezanmi. E mezanmi, avan m ba w rès boul yo, ban m di w yon bagay. Ou gon sèl mwayen pou ede nou, pou ankouraje nou toujou lage videyo. Like. Lè w fin like, si w nouvo, si w fèk tonbe sou chèn nan, ou poko abòne, w abòne. Si ou ka kòmante DG, kijan w resevwa travay la, kijan. Sa ap ankò mye, a di fè sa. Enben, pou dezyèm grenn boul nou genyen, nou genyen, apre 73, nou genyen 48, 48, 84. Pa neglije mete l nan afich. Maten an la, m ap bat, fò m ta fè yon maryaj nan gwoup mwen an. Gen lontan m pa bay yon maryaj. M ap bat pou mwen depi de lo tonbe la, m jwenn yon maryaj, wi. Wi, fò m ta jwenn yon maryaj, m twò konsantre m pou m jwenn boul sa yo, pou m pa ka bay yon maryaj. De tout fason, nenpòt kote a fè yon maryaj tonbe jodi a la. M kwè nan sa. Apre 48, 84, fanmi m, nou gen 59, 95. Pa neglije jwe boul sa. 59, 95, se trè, trè, trè bèl boul pou maten an la. Paske, li gon tchèk m konn fè. Gon tchèk m konn fè. Tchèk sa m konn fè a. Wi, tchèk sa m konn fè a, li ban m 59, li gen lontan li pa mache. M ap swiv jodi a la, maten an la, jodi lendi a la, pou m wè si l p ap mache. Epi pou fini, kòm katriyèm boul fanmi m, kòm katriyèm boul. Talè. Pou m fini kòm, ok. Pou m fini kòm katriyèm boul, nou gen 15 51. 15 51, se trè, trè bèl boul, paske, maten an la, w ap pran boul, kat grenn boul sa yo. Leswa, men kisa w ap fè. Ou menm ki bezwen fè pli kòb, se yon maryaj ou ka fè. W ap pran kat grenn boul sa yo, w ap marye yo ansanm. Paske ou pa nan gwoup la, ou nan gwoup la, m bay de maryaj sèlman. Men, si w pa nan gwoup la, se konsa pou konbine, pou fè maryaj, ou ka fè maryaj nan, ou ka fè maryaj la sou chanèl YouTube la la, ou pa fè l nan gwoup la. W ap pran kat boul sa yo, w ap marye yo ansanm. Ou tande? W ap fè maryaj oubyen fè loto kat, se lon fason w konprann bòlèt la. Epi boul, grenn boul vè a se 55.